Mesye Espérance, en tant que personne indexée par l'ancien chef de la police, est avec nous ce matin pour exercer, je dirais, son droit de réponse. Monsieur Espérance, bonjour. Merci d'être ici avec nous pour faire valoir votre droit, comme on dit, droit de réponse. E se sa metye a mande, menm espas lan, non w te site à plusieurs reprises. Donk, ou gen dwa a la pawòl pou fè valoir pozisyon w. E se sa nou pral eseye fè la nan emisyon maten an. Bonjour, merci Pierre Espérance. Bonjou Wendel, bonjou tout oditè e telespektatè e Radyo Tele Metropole. E nou la pou nou fè yon ti pale sou ankèt ki debouche sou ankèt ki debouche sou òdonans ki rann semèn pase a sou asasina Jovenel Moïse, e an menm tan tou pou nou pale sou deklarasyon, entèvyou ke ansyen direktè jeneral lapolis la, ki se yon moun ki enplike jiskokou nan asasina Jovenel Moïse depi Peti Bwa, e nan mwa janvye, fevriye 2021 pou rive 6, 7 jiyè 2021. Nou menm, n ap di tout sa nou konnen depi lè ankèt la kòmanse jiskaske jij la rann òdonans li. Ok. Men m tou soulinye la ke w di enplike jiskokou. Wi. Ok. E de presizyon? E presizyon. E si w pran pa egzanp Peti Bwa. E nou sonje sa k pase Peti Bwa le 6 fevriye. 7 fevriye 2021. Nan nwit 6 pou rive 7 fevriye 2021, genyen lapolis ki sòti nan Palè Nasyonal, ISGPN, avèk komisè gouvènman Kwadèboukè, epi DCPJ ki debake, yo te jwenn moun nan espas la, epi apre sa, yo arete yo, yo mennen yo nan DCPJ. Men, Peti Bwa, li kòmanse depi plizyè mwa, kote ke se yon espas ke moun yo ap reyini, sou yon pretèks, te gen yon swadizan, yon sèten Widman ki te k ap travay nan Mezon Blanch, nan LSI, ki t ap diskite avèk yon seri de moun pou gen yon tranzisyon ki fèt, e moun ke yo t ap diskite avèk yo, yo te vin an kontak, e kanmenm yo te kontakte Dimitri Herard, men sa se de bagay ki sòti nan laprès, e menm voice, menm echanj Dimitri Herard te gen avèk yon enspektè jeneral nan lapolis la ki te arete tou nan Peti Bwa, e yo te nan lari. Men pou sa ki konsène Léon Charles, Léon Charles te patisipe regilyèman nan reyinyon avèk Mario Beauvoir e li te menm dòmi nan, li te konn dòmi nan espas la. Li te konn dòmi nan espas la. E se Léon Charles ki fè Mario Beauvoir pa kite espas la jou 6 jiyè e 6 janvye e 6 fevriye a pou yo pa arete l. Wè. Donk se Léon Charles ki fè Mario Beauvoir sove. Wi, se li menm ki fè l sove, paske se Mario, sèvo. Men m pa tande sa Dimitri Herard di, non? Non, mwen m ap pale w. Non, pou sove a, pou sove a, paske Dimitri Herard di, Mario Beauvoir vole, ou kote l pran nan, li, non, ale, wi, li pran nan, li menm kwè l blese nan barbele, tout sa. Non. Se sa m tande. Non, Mario Beauvoir kite espas la depi vè zòn 5, 6 è aprè midi, e debakman lapolis la te vin fèt trè ta nan aswè. Ok. Donk Mario Beauvoir pa vole kite espas la, paske nou menm, nou te rankontre moun ke yo te arete yo, e yo te di nou depi vè 6 è, yo pa wè Mario Beauvoir nan espas la jiskaske lapolis debake. Kidonk, lè Dimitri Herard debake avèk twoup li, e Mario Beauvoir pa t nan espas la. E Léon Charles te la lè Dimitri Herard debake a? Non, li vin vini. Li vin vini aprè. Men sa k vin rive nan Peti Bwa. Lè Dimitri Herard ap eksplike Jovenel Moïse, gen yon konplo k ap monte kont li pou yon koudeta. Se sa l al esplike l. E li di ke yo kontakte l. Jovenel Moïse, sa pase 3 a 4 jou avan 6 janvye, 6 fevriye 2021. E paske ou konnen vin gon 6, 7 jiyè 2021, e se sa k fè w ap wè dat yo, yo sanble. E Jovenel konvoke Léon Charles, li konvoke Dimitri Herard, li di, li poze kesyon, e li mande, men kisa k ap pase? E Dimitri Herard esplike, e prezidan, men sa k ap pase. Jovenel di, men Léon Charles. Men ou pa janm di, ou pa janm di prezidan Jovenel. Jovenel pa t janm prezidan pou ou? Non, Jovenel te yon moun ki te eli, l al nan eleksyon, li pase, se te prezidan Jovenel Moïse. Si ou wè m di Jovenel, mwen di l konsa, men prezidan Jovenel Moïse, li te, wi, li te prezidan peyi a. Se li menm ki te genyen eleksyon yo. Se li ki te prezidan. Epi, Jovenel di Léon Charles, sa k ap pase, ou pa t konnen, Léon Charles ret tèt anba. Depi sou Peti Bwa, Jovenel Moïse te dwe ekate Léon Charles nan lapolis la. Léon Charles konnen Peti Bwa jiskokou. Mentenan, li di ke se apati Lasalin, gon jij denstriksyon ki te desène yon manda pou al arete Jovenel Moïse. Premyèman, m ap di pou piblik la, RNDDH pa pote l pati sivil nan Lasalin. Nou akonpaye viktim yo e se viktim yo k al depoze plent. E kontrèman avèk sa moun ta panse, e petèt moun yo pa swiv ase, nan Lasalin te gen plizyè rapò. Te gen pou pi piti 4 òganizasyon dwa moun ki fè rapò. OPC fè rapò, FJKL fè rapò, CADH fè rapò, RNDDH fè rapò, Lapolis jidisyè fè rapò, e Wo Komisarya Nasyonzini pou dwa moun fè rapò. Te genyen, pou pi piti 5 rapò ki egziste nan Lasalin. E nou menm, pandan tout manda Jovenel Moïse la, e si w vle, ou prefere m di Non, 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 ale, ale, ale. Pandan tout manda. Chassez le naturel, il reviendra au galop kanmenm. Ok, pandan tout manda prezidan Jovenel Moïse la, nou pa t janm depoze yon dosye devan lajistis kote ke nou te pote nou kòm pati sivil, nou te depoze plent pou Jovenel Moïse. Sa nou te fè kòm òganizasyon dwa moun, e nou fè l sou tout pouvwa, kèlkeswa pouvwa a, deriv ki t ap fèt sou Jovenel Moïse yo, nou te kanpe anfas deriv yo, nou t ap denonse yo, e gangsterizasyon peyi a, banalizasyon lavi moun, e gangsterizasyon peyi a, e yon moun tankou Léon Charles, li jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan ladan li, pa bliye, Matisan kòmanse premye jiyè 2021, e Léon Charles te direktè jeneral lapolis lè sa a. E dezyèm bagay, dezyèm rezon. Atann, ou di ke gangsterizasyon peyi an kòmanse avèk Léon Charles. Wi. Men l di yon bagay la tou, dènyèman, li di ou te mande l pou arete Barbecue. Men jisteman. Ok. Men jisteman. Men l di w tou, li te di w tou ke poukisa w pa mande l pou arete Ti Lapli. Bon, ekout, m ap di w yon bagay. Nou menm nan RNDDH, si w swiv sa nou fè nan rapò, nan denonse masak, kidnaping, banalizasyon lavi moun, alyans gang avèk otorite, pwisans gang yo, nou denonse tout. E sa kapab rive ke nou t ap diskite de Babekyou, G9 e alye, nou di l Babekyou. Men nou te kapab di Dasalin, nou te kapab di Ti Lapli. Men li menm, oubyen Izo. Men, li menm, li te gen bòn relasyon avèk yo. Nou sonje le 12 mas 2021, 12, 13 mas, lè lapolis al fè yon entèvansyon nan Vilaj de Dye, kote ke bandi yo nan Vilaj de Dye, te gen enplikasyon tou gang nan Gran Ravin, yo touye yon seri, yo touye plizyè polisye. Enben, kadav polisye sa yo pa janm jwenn yo. Men direktè jeneral lapolis la ki te la lè sa, Léon Charles, li peye Izo 1 milyon 500 mil goud pou l te ka rekipere blende ke bandi yo te vòlè. Ò, rekipere blende a te pi enpòtan pou li ke kadav polisye yo, omwen pou fanmi yo te kapab jwenn yo pou yo antere yo. Ansyen direktè jeneral la ki t ap pale avèk mwen vandredi dènye, m si ke w tande sa l di yo, w tande anpil nan revelasyon ke l di yo. Li pa fè revelasyon. Ou ka kite m pale, kanmenm. Antouka, men sa l di. Li di ke asasina 7 jiyè a kòmanse depi rapò ke w te redije, rapò sou masak ki te fèt Lasalin. E se sou baz rapò sa a, ki te pwodui premye desanm 2018, sou sa k pase Lasalin nan, ke jij Roger Noelcius ta pral sòti manda 18 fevriye 2019 kont Jovenel Moïse kòm chèf deta an fonksyon, malgre, si se pa sa, w a di m si se pa sa, malgre dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, Mèt Bernard Sainvil, te soumèt dosye a bay yon lòt jij enstriksyon ki se Chavannes Etienne depi 4 janvye 2019. Kisa w ka di nou? Bon, rnddh, ekip rnddh la, Epi mwen menm tou, Pierre Espérance, ke enkilpe a site non, e kòmkwa nou te fè jij fè manda, nou pran konesans de manda sa a sèlman pandan ane 2022 a. Nou pa t janm okouran te gen yon jij denstriksyon ki te desène yon manda kont Jovenel Moïse an 2019. Nou pa konnen sa. Nou pa t janm konn sa. E m ap reprann pou ou ankò, rnddh pa t janm pote l pati sivil nan dosye Lasalin. Kidonk, e nou menm tou nan rnddh, nou pa gen okenn plent ke w wè nou siyen kont Jovenel Moïse, sa vle di kont ansyen prezidan Jovenel Moïse, sa vle di ke nou pa gen yon dosye pandan devan lajistis e kont Jovenel Moïse. Kidonk, e nou pa, jij sa a, e nou pa gen okenn rapò avèk li, nou pa konnen jij la, e nou pran konesans e manda sa a, se an 2022. Sa se 1. Dezyèmman, li pale de. Wi, men w konn Mèt Beauvoir. Se sou sa m t ap vini an wi. Ah ok, wi. Wi, wi, se sou sa m t ap vini. Ok, donk ou di ou pa konn jij la. Wi. Ou pa konn jij la ni an pent ni an penti. Wi. Ou pa okouran de manda ki te emèt kont prezidan Jovenel Moïse la non pli. Nou pran konesans de manda sa an 2022. Nou pa t konnen avan sa. Ok. Nou pa t konnen. Nou pa okouran si te gen yon manda 2000, e lè nou pantan sou manda sa, nou di men moun sa se yon moun fou ke l ye. Kouman yon jij kapab deside desène yon manda kont yon prezidan an fonksyon? Sou ki baz e de ki dosye ke l ap enstwi? Paske yon jij pa ka sezi yon dosye pou tèt li. Nenpòt sitwayen, yon gwoup viktim ka sezi kabinè denstriksyon. Men lè w fin sezi kabinè denstriksyon an, pou jij la kounye a li kòmanse enstwi sou dosye sa, sa vle di kòmanse mennen ankèt li, li fèt pou l kominike dosye a bay pakè a pou rekizitwa. E si pakè a di ke pa gen lye pou pouswiv, ou pa ka pouswiv. Donk, sa se yon bagay m pa menm konprann. Kounye la, ou pale de mèt Mario Beauvoir. Wi, Mario Beauvoir, komisè gouvènman 2 fwa nan Kwadèboukè. E youn, si m pa twonpe mwen, se sou Joseph Michel Martelly, e mwen kwè ke dosye ki te enplike yon konseye ansyen prezidan Martelly, ki se Calix Valentin, sou yon ensidan ki te pase sou fwontyè, se te Mario Beauvoir, si m pa twonpe mwen, ki te komisè gouvènman Kwadèboukè nan epòk sa a. Epi, mwen kwè ke lè Jocelerme Privert vin tounen prezidan, vin prezidan pwovizwa, e Mario Beauvoir te komisè gouvènman. E yon òganizasyon dwa moun tankou rnddh, ki se youn nan òganizasyon aktif nan kesyon dwa moun, yon komisè gouvènman nan jiridiksyon Pòtoprens oubyen Kwadèboukè, e nou pa ka pa konnen l. Wi, nou konnen Mario Beauvoir. Men Mario Beauvoir pa avoka rnddh. Ok. Gen yon enfliyansè ke m panse rechèch pa w ap ba w l tou, menm si w wè yon atik ke misye soti, antouka ki vin jwenn mwen nan wikenn lan. Nan tèks sa ke l pibliye sou kont Twitter l, ki jodi an rele X, misye di ke Pierre Espérance du rnddh et Maître Mario Beauvoir ont bel et bien participé dans les réunions avec les mercenaires colombiens et plusieurs assassins clés du président Jovenel Moïse. Gen ladan yo ki gentan kondane. E misye ekri tou pou l di, Pierre Espérance, Maître Mario Beauvoir et Joseph Félix Badio, entre autres, voulaient au départ arrêter le président, comme indiqué dans une lettre de Mario Beauvoir à l'ambassadrice des États-Unis en Haïti. Et c'est à la dernière minute que Joseph Félix Badio a informé les mercenaires colombiens que leur mission était d'assassiner le président Jovenel Moïse. E Wendel, mwen panse ke pou respè ke mwen genyen pou moun k ap koute nou la, e epi tou pou respè ou gen pou mwen tou. Pou respè ke m genyen pou ou, e mwen pa ta renmen, m ap pote yon repons sou sa, men m pa ta renmen ap pale sou sa raketè ap di. Pa egzanp, moun sa a, m konnen ni, ou di yon enfliyansè, wi, li rele Giovanni, ki bay tèt li non pote kòm jounalis anti-kòripsyon. Donk ou gentan wè l deja, ou te gentan wè l deja. Wi, men. Donk sa vle di ke m rann ou sèvis le fèt ke m pèmèt ke w reponn. Non, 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 ou pa rann mwen sèvis piske ou mete m nan yon sitiyasyon difisil, m ap reponn yon raketè. Yon raketè, yon nèg ki chita yon kote, nan yon premye tan. Men yo anpil, yo anpil, e yo, bon, yo just ap fè travay pa yo. Pa egzanp, misye se yon nèg ki t ap travay avèk Babekyou, ki t ap manje lajan Babekyou. Li rive yon kote, l ap kritike Jimmy Cherizier, epi kounyela, l al chèche moun pou li mande azil politik. E w ap wè se yon moun ki ap atake tout moun. Alò, men kisa li itilize pou l atake moun? Se mande moun lajan, asele moun, epi lè w pa ba li, li atake moun yo. Nan ka pa mwen, e pa mande l te mande m non. E li te vini nan biwo RNDDH an novanm 2021, li di ke l ap menase pa Babekyou, li bezwen kite peyi a. Men mwen di ke si w gen pwoblèm avèk Babekyou, ou te konn ap manje kòb li, e te zanmi w li te ye, donk se pou w rezoud pwoblèm ou avèk Babekyou. Wi, e m ap di w ke Giovanni an, se yon raketè ke l ye, e ki ap atake moun k ap di nenpòt bagay. Ki relasyon pou m ta kapab genyen avèk Badio, avèk Kolonbyen? Mwen se yon defansè dwa moun. Mwen patizan lavi moun. Mwen pa patizan banalizasyon lavi moun. E mwen menm mwen se yon moun ki non vyolan. E se youn nan rezon ki fè ke ou wè RNDDH te anfas deriv ki t ap fèt sou Jovenel Moïse yo. Ann fè yon ti kanpe. An 2000, alò, kite m fini. Nou te anfas deriv yo, men nou pa t janm panse ke yo ta pral touye Jovenel Moïse. E, èske w pa t janm al Tibwa? Non, m pa konn Tibwa. M pa ale. Ou pa janm patisipe nan okenn reyinyon? Non, m pa janm ale. Ok. M pa janm ale. Jamè. Dakò. Jamè. À la lumière de sa ke w di la maten an, Pierre Espérance, konbyen de fwa youn nan jij k ap enstwi dosye Jovenel Moïse yo tande w? E gen yon jij ki tande mwen, se jij ki sòti òdonans lan. Walter, wi, se Walter. Walter, li tande mwen nan kòmansman jiyè 2023, mwen te nan kabinè li, li te tande m. A kèl tit li te tande w? Pa bliye, RNDDH fè plizyè rapò, pran anpil pozisyon sou dosye a, e nou te voye tout rapò ke nou te ba li, ke rapò nou te pibliye avèk kominike de près, e li te jije ke pou, e li te vle tande mwen si m gen enfòmasyon adisyonèl apati de aprè rapò ke nou voye ba li yo. Se te nan sans. Talè ou di ke Léon Charles te patisipe nan plizyè reyinyon nan Tibwa. Wi. Ok. Men ou pa di nou si Léon Charles te konn rankontre w tou, lakay ou. Non. Ou poze m kesyon, m ap reponn ou. Non, e kounye a m poze w li, wi. Wi, men m ap reponn li. Ou pa di nou si l te lakay ou tou. Non, Léon Charles se yon direktè jeneral lapolis. Mwen konn Léon Charles depi avan menm li te direktè jeneral lapolis an 2004, li fè 2004, 2005. Nou te gen yon trè bòn relasyon. Lè li tounen ann Ayiti, e li vin direktè jeneral lapolis la jisko mwa novanm 2021, aprè l fin asasinen Jovenel Moïse. E nou te gen de bòn relasyon. E relasyon yo koupe, m kapab di yon 3 jou aprè asasina. Men fòk mwen di w tou, relasyon yo, yo pa t bon ditou depi Peti Bwa, paske mwen konnen enplikasyon li nan Peti Bwa, men yo vin koupe nèt depi aprè asasina. E si w vle, m a esplike w poukisa yo vin koupe. Wi, li t ap trè bon pou moun yo konnen, paske nòmalman, RNDDH pa janm rate okazyon pou l denonse vyolasyon dwa moun. Trè byen. Donk, ou konnen yon konplo ap fèt pou asasinen oubyen pou bay yon prezidan yon koudeta nan Tibwa, ou okouran de sa, men ou pa t denonse l. Mwen menm? Se sa w sot di la. Mwen menm ki di w sa? Ou te denonse li? Non, m pa. Non, paske w di konsa ke relasyon yo kòmanse deteryore apati de patisipasyon nan reyinyon Tibwa. Wi, men kilè mwen vin konn Petibwa? Mwen vin konnen Petibwa, se aprè temwayaj Dimitri Herard ap bay sou va et vient ke Léon Charles te konn fè nan Petibwa. Mwen vin konnen tou apati de moun yo ke yo arete yo e ke n al wè yo, epi nou vin konprann e sa k Petibwa e moun yo di nou, moun yo, yo plizyè, genyen ansyen responsab nan lapolis la, e, non, dizon ansyen wo grade nan lapolis la, te gen yon medsen, te gen agwonòm, te gen yon jij nan kou kasasyon, nou wè tout, e yo menm ki t ap esplike nou jan Léon Charles te konn fè va et vient nan Petibwa, se aprè yo fin arete yo. Donk, m pa konnen Petibwa avan. M pa konnen l. M pa, si m te konnen li, m t ap di sa m konnen bò kote ki de dwa. Mwen menm, mwen menm, Pierre Espérance, menm si se kèlkeswa moun nan ki okipe nenpòt fonksyon anndan peyi a, e ke menm si moun sa a enplike nan deriv, men depi m konnen gen yon plan k ap monte kont li pou egzekite li, m prale bò kote ki de dwa, m ap enfòme ki de dwa. E ki de dwa, li pa lòt moun, se lapolis jidisyè oubyen moun ki nan chèn sekirite nan peyi a ke w dwe di yo sa. Paske mwen menm, mwen menm, mwen se yon non vyolan, m patizan lavi, m se yon defansè dwa moun, mwen pa patizan banalizasyon lavi moun. Kounyela, m panse ke w ap ban m okazyon pou m esplike ki wòl Léon Charles jwe nan konplo ki debouche sou asasina Jovenel Moïse epi aprè asasina l. Trè byen. Mèt ale? Wi. Mèsi. Le 7 jiyè, Jovenel mouri nan nwit 6 pou rive 7 jiyè, e 7 jiyè, poko gen rapò preliminè jij de pè, e dcpj fèk ap kòmanse sezi de dosye a. Donk, se ofiramezi n ap kòmanse konprann konpòtman Léon Charles nan dosye a. 6, 7 jiyè pase, yo fè apèl a yon jij de pè pou al fè yon konsta. Jij de pè a rive nan komisarya Petyonvil la depi 5 è 35 nan maten. Se nan debi apremidi 7 jiyè, Léon Charles resi bay otorizasyon pou jij de pè a ale nan rezidans Jovenel Moïse. Paske l te fè tout tan ni an nan komisarya. Lòt bagay, genyen Kolonbyen yo. Wi, men ann fè yon ti kanpe sou sa. Sa pa vle di ke se li ki touye li. Non, m ap ba w fè yo. M ap ba w fè yo. M ap pral vini. M ap ba w, wi, wi, m ap di w tout konpòtman ke l gen nan dosye a. Ok. Kounye la w vin gen Kolonbyen yo ki refijye yo e avèk Vincent e Solages, yo refijye yo Mòn Kalvè. Lapolis ale, mesye yo rive nan yon moman kote ke yo deside rann tèt yo. Gen 2 Kolonbyen ke yo egzekite, yo netralize, yo metrize yo, yo egzekite yo, e se yon Léon Charles ki bay lòd pou egzekite yo. Kounye la, lè lòt Kolonbyen yo. Mesye Espérance. Wi? Ou di ke se Léon Charles ki bay lòd pou egzekite yo. Wi. Lòd sa a ekri oubyen nan telefòn? Non, se li menm ki t ap kòmande operasyon an. L ap kòmande operasyon an, li fè egzekite yo, se li menm k ap kòmande l. Paske sonje ke Léon Charles di w, li fè tann nan Petyonvil, li pa rive nan rezidans prezidan an. N a rive sou sa aprè. Non, men tann mwen, non, non. Poukisa l fè egzekite 2 sa yo, alò ke lòt yo, yo arete yo? Paske moun sa yo se youn nan moun, se selon ankèt dcpj a, se moun ki te fè pati gwoup Delta ki te rantre nan anndan chanm prezidan ki egzekite prezidan. Donk li fè tiye 2 moun sa yo? 2 moun sa yo. Ou gen non yo? Wi, m pa gen non yo avèk mwen la, men yo nan ankèt dcpj a. Yo nan ankèt dcpj a. Sa vle di ke si w ale nan premye rapò pasyèl dcpj a, w ap jwenn non yo. Kounye la, alò rapò sa te remèt nan debi mwa out 2021. Kounye la, Kolonbyen yo avèk 2 Ayisyen Ameriken yo, yo rann tèt yo nan komisarya Petyonvil la. Lè yo rann tèt yo, gen ladan yo, yo jwenn 40 mil dola ameriken sou yo, eksetera. Epi, Pierre, Pierre, ann fè ti kanpe. Epi, lè. Ou di 40 mil dola? Wi. Yo jwenn sou yo? Wi. Ok. Alò, sa se yon Kolonbyen. Yon Kolonbyen yo te jwenn, yo jwenn lòt kòb, wi, sou lòt, men pi gwo kòb yo te jwenn sou yon Kolonbyen te gen 40 mil dola ameriken. Yon Kolonbyen. Kounye la, lè 2 Ayisyen Ameriken yo, Vincent et Solage, e Léon Charles pran yo, li rantre nan biwo komisè a, li fè anviwon inèdtan edmi ap fè reyinyon avèk yo, ap pale avèk yo. Anviwon inèdtan edmi, ap fè yon tètatèt avèk yo. Vincent et Solage. Kounye la, lè ou rive nan dcpj ki kòmanse ap fè ankèt li. Anketè yo, gen plizyè anketè, yo mobilize, yo te anviwon douzèn, e chak gen travay pa yo ki ap fè, petèt yo, m panse yo te regwoupe yo an gwoup de 3 oubyen 4. Léon Charles pran kòmand ankèt la e li egzije dcpj chak jou pou ba li yon rapò sou moun ke yo arete, ki nan men yo, ke yo odisyone, e sou tout sa yo gen kòm relve telefòn nan kad ankèt sa. E se sa k pral fè ke youn nan sèvo krim nan, m ap di youn ladan yo, John Joël Joseph, ki imedyatman apre asasina a te ale Site Solèy nan baz Ti Gabriyèl, e pou yon rezon ou lòt, li kite baz Ti Gabriyèl Site Solèy, l ale an plèn, l al abite nan plèn. Ki kote? Non, l ale nan kay nan plèn nan. L ale nan kay Laplèn, li rete. Mwen pa konn kay kiyès. Non, li yon kay ke li rete, yon kay, m pa konn kay kiyès, yon kay, m ap di w yon kay ke l rete. Lapolis jidisyè, anketè yo, yo jwenn ki kote misye rete. Lapolis pran dispozisyon, yo pral fè filati yon aprèmidi otou de 6 è pou yo al arete misye. E kòm etandone se Léon Charles ki pran kòmand ankèt la, e lè li enfòme de sa, li fè John Joël Joseph kite kay la. E se sa k fè ou wè ke John Joël Joseph, yo pa arete l ann Ayiti, se jis Jamayik l ale. Donk se li ki fasilite. Non, pa ale Jamayik non, se li ki fasilite kite kay la, ki fè ke lapolis jidisyè e lapolis pa arete l. E sa m ap di w la, se oprè de ankèt la, de anketè yo. Anketè yo. E gen yon aparèy, e Joseph Jouthe achte pou lapolis la, pou dcpj. Men aparèy sa a, se pou ede anpil nan kesyon kriminalite. E se yon aparèy ki ka detekte kominikasyon moun, ki ka menm kapte echanj moun, kominikasyon, e ki kapab idantifye moun tou nan de zòn kote yo ye, men se moun, m kapab di w, swa ki yo sispèk ki nan krim, nan sa k pa sa, nan kidnaping, eksetera. E aparèy sa a te kòmande sou Joseph Jouthe, li rive plizyè mwa avan asasina a. E anketè dcpj yo e dcpj mande aparèy la ki pou pèmèt fasilite ankèt la. Léon Charles kenbe aparèy la, li pa janm remèt li bay dcpj pou kapab bwouye pis yo, e se lè li kite lapolis an novanm 2021, se aprè anpil demann, anpil swivi ki fè ke li resi remèt aparèy la nan mitan ane 2022 a. E se yon aparèy ki t ap fasilite anketè yo pou yo te kapab swiv yon seri de konvèsasyon bokou pli rapid ke lè y ale bò kote konpayi telefonik yo ki pran yon pakèt tan pou yo bay enfòmasyon. Donk, selon ou menm, aparèy sa la toujou kounye la? Wi, li remèt li an 2022, li la, li la. Wi, aparèy sa l ap travay nan DCPJ? Wi. Ou si de sa w di a? Aparèy la la. Non, m mande w si w si. Mwen si. Ok. Mwen si, a 100 pou 100. Mwen si. Ok, trè byen, trè byen. Men se yon aparèy ki koute yon bon ti kòb, ki kòmande sou. E ke misye te konfiske l pandan lontan. Li konfiske li, li pran aparèy la depi lè l jwenn li, paske li konnen sa l pral fè, li konnen gen yon konplo kont Jovenel Moïse, ki debouche sou asasina. E imedyatman aprè asasina, sa l te dwe fè, si l te vle limyè fèt sou krim nan, se remèt aparèy la bay DCPJ ki pou pèmèt ke. Men jan m wè w pale la, se kòmsi se ta sèlman Léon Charles ki enplike nan asasina. Ah non, si w vle nou pale, Wendel, n ap pale. Nou ka fè 3 emisyon, valè w vle, m ap di w tout sa m konnen de ankèt la, e m ap di tout sa m konnen. Sepandan, gen de bagay mwen pa konnen, li pa nan ankèt la, paske si w mande m mobil krim nan, otè entèlektyèl krim nan, m pa konnen l. Paske nou pa jwenn pati finansman. E se pi gwo feblès ki genyen nan dosye sa. Ok. Ok. Lè w ap pale m de òdonans la. Wi. Alò m di ankèt la ki debouche sou òdonans la. Kounye la. Paske fò n pran pòz la tou. Wi. Kounye la. Pou yo rive asasinen Jovenel Moïse, Lapolis jidisyè gen yon seri de baz done, yon seri de enstitisyon kle nan Leta ke DCPJ konekte avèk baz done sa yo. Kiyès yo ye? Se baz done imigrasyon, e ONI, DGI avèk OAVCT. Ou konprann poukisa tout? OAVCT a se pou motosiklèt avèk machin, e ONI an se pou kat didantifikasyon, e imigrasyon an se moun k ap fè va e vyen, k ap kite peyi a. Si pa egzanp yon moun, m ap ba w yon egzanp ki senp, gon polisye ki di nan DCPJ, ki di nan ankèt la, e li te lakay Jovenel Moïse la, madanm ni te rantre jou a, li te oblije kite kay la pou l al fè yon tan avèk madanm ni, lè l retounen li jwenn li atake kay la. Se yon bagay ki senp, kòmsi avèk baz done sa ou ka verifye si, e depi yo bay non moun sa, èske moun sa te antre jou a vre. Ou wè? Donk, yo konekte tout baz done, dekonekte tout baz de done sa yo. Mentenan, kiyès ki pou fè rekonekte yo? M pa di e Léon Charles non ki te dekonekte yo, m di yo dekonekte yo. Kiyès ki pou fè yo? Kiyès ki pou fè demann lan? Se Léon Charles. Se li menm ki fè pati CSPN nan. Se li menm, se pa, direktè DCPJ a pa fè pati CSPN nan. CSPN nan se Konsèy Siperyè Pouvwa Polis Nasyonal la. Enben, li pa janm fè demach sa, e baz done sa pa janm rekonekte jiskaske lapolis remèt premye rapò pasyèl li. E kidonk, sa pa fèt. Dènye bagay, yon lòt bagay m ap ajoute. Ou di dènye, ou di dènye. Non, non, yon dènye m ap di sou rapò pasyèl la. Lè lapolis jidisyè ap fè rapò pasyèl la, lapolis jidisyè, anketè yo, yo te a de pa pou yo jwenn mobil krim nan avèk otè entèlektyèl krim nan. Sa vle di yo ta prale bò kote finansman an. Paske w konnen ankèt la cho, yo ta prale bò kote finansman an. Léon Charles bay lòd a DCPJ pa antre sou pis sa a. Li bay lòd a DCPJ pa antre sou pis sa yo e anketè yo, anketè yo pa ka ale. Paske pou anketè. E m ap repoze w menm kesyon ankò, Pierre Espérance. Tout lòd sa yo, Léon Charles ap bay yo, se toujou an zanmi, an zanmitay. Non, pa gen an zanmi, an zanmitay. Anben, yo ekri, èske yo ekri? Non, lòd vèbal, sa li di, se, koute, koute. Non, paske, non, gade, gade, lè m di w an zanmi, si pa egzanp m gon pwoblèm la, m gon menas sou mwen, epi m vle denonse l, m gen de jan m ka fè sa. Si m ap voye l bay Pierre Espérance, ke m konnen ke m byen, m ka rele l, m di, Pierre, m ap atire atansyon w sou tèl bagay, e m vle mete w okouran. M rele w nan telefòn, kòm yon moun mwen konnen byen. Men pou yon bagay osi grav, n ap pale de asasina yon prezidan, se parèt, se ta yon ak de lejète kanmenm bò kote e DCPJ e direktè jeneral lan pou k ta pran lòd. Atan, atan, atan. Pou k ta resevwa lòd vèbal. Ou pa twouve ke l biza ke pa, paske la ou pa di m ke si yo ekri. Non, non. Li, ekout, poukisa ou twouve l anòmal alòske se siperyè yerachik li ki bay lòd la? Kounye la. Non, men lòd la pa oblije pa ekri. E, bon, ekout, sèl sa m kapab di ou, li bay li, yo egzekite l alalèt, e jisko moman ke n ap pale la, nou pa konnen kiyès ki peye pou krim nan. Ok, trè byen. E de tout fason, de tout fason, lòd yo te bay, e m ap raple w, mwen di w ke, e depi ankèt la kòmanse, misye òdone DCPJ pou yo ba li yon rapò chak jou, yon eta dè lye sou ankèt la. Alòske. Ok, misye te di yon bagay la pandan emisyon n ap fè dènyèman an. Li di ke RN, de même que gang enfiltre lapolis nasyonal, RNDDH enfiltre polis la. Donk, w ap konfime sa la pou nou la maten an? Bon. Paske done sa yo pa t ap genyen yo si w pa gen yon moun anndan ki ba ou yo. Paske ou p ap travay nan lapolis kanmenm. Non, te mesi Wenel. M p ap travay nan lapolis, pa bliye ke lapolis la, lajistis ayisyèn nan, aktè kle yo nan chèn penal la, yo bezwen òganizasyon dwa moun yo ki aktiv yo, yo endispansab pou yo nan kad travay yo. Ok. M ap reprann pou ou ankò. Non, men kite m reprann kesyon an pito. Mwen di, èske RNDDH enfiltre polis nasyonal la? Enben, nou pa enfiltre lapolis nasyonal. M ap esplike. Men w gen dè antèn anndan lapolis. Non, m pa gen antèn nan lapolis. Men kòman w fè konnen done sa yo? Anben, te Mexico, ban m chans pou m esplike w Alezi, alezi. Relasyon nou avèk lapolis. Mwen di w ke relasyon nou avèk lapolis, relasyon nou avèk jij yo, relasyon nou avèk aktè yo nan chèn penal la. Mwen di w ke nou menm nan RNDDH e tout òganizasyon dwa moun ki aktif, òganizasyon dwa moun ki aktif yo, e relasyon travay nou, pou travay la kapab bay rezilta, e enstitisyon kle yo, aktè yo nan chèn penal la, yo endispansab pou nou. Menm jan tou. Èske nou endispansab pou yo tou? Nou endispansab pou yo tou. Men e pa sa m tande anpil ladan yo di non. A men, kite m. Gen anpil polisye ki di ke òganizasyon de defans dwa moun yo pou de bon nan sa n ap viv jodi an kòm kriminalite. Bon, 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 e Wendel. Wi. Mwen menm m pa pral repete sa moun. Polisye. Non, non. Pa moun konsa konsa. Koute, koute, koute. Mwen m ap di w, Wendel, lapolis nasyonal la, e nou sipòte lapolis la, nou toujou ap ankouraje lapolis la, nou toujou ap denonse deriv tou ki gen nan lapolis la. Ban m fè yon ti kanpo la ankò, Pierre Espérance. Eskize m. Mwen poko ban m chans pou m reponn ou sou relasyon avèk lapolis la. Non, fò w ban m chans pou m reponn. Se yon kesyon sansib, ban m reponn ou. Non, men w sot di l la. Ou reponn, ou ka pa reponn ase. Non, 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 sa se enpòtan. Se kominikasyon n ap fè, Wendel. Alezi, alezi, alezi. Mwen di, òganizasyon dwa moun yo, travay yo, e enstitisyon yo kle nan Leta a, aktè yo nan chèn penal la, lapolis la e lajistis la, yo endispansab pou nou, se vice versa. M ap di w. Pa egzanp, si lapolis jidisyè, DCPJ, ap mennen yon ankèt e li konnen ke se RNDDH ki kapab fè l jwenn viktim sa yo, enben, y ap vin kote nou, y ap mande nou enfòmasyon. E n ap mete viktim yo a la dispozisyon nou. E menm enfòmasyon konfidansyèl ke nou genyen tou, depi se pa yon enfòmasyon ki konsène e yon polisye ki pral mete lavi viktim nan e an danje, nou kolabore avèk yo. Kidonk travay la endispansab. E m ap di w, nou pa kapab konte konbyen fwa ekip RNDDH se regilyèman li lan moute desann nan komisarya, nan sou komisarya, nan DCPJ, nan akonpaye moun e nan al wè moun ki nan DCPJ. Menm jan tou, menm jan tou, Wendel, menm jan tou, DCPJ konn pase yon semèn e nan RNDDH ap gade de dosye ki kapab ede yo nan kad travay yo. Ok, ann fè kanpe sou sa. Donk, kidonk, sou sa ki konsène nou la. Kidonk, nan sans sa, nan sans sa, yon moun ki di nenpòt direktè jeneral lapolis, ki ta kapab di ke nou enfliyanse e lapolis la, se paske yo pa konn lapolis la. Donk la ou tou di nou tou ke DCPJ travay avèk RNDDH. Anpil! Pa nou menm sèl avèk òganizasyon dwa moun yo. Ok, nan kad ankèt sou Jovenel Moïse la, DCPJ Ou bay DCPJ des informations? Bien sûr. Ok. Pèmèt ke m ta ka fè gon enfòmasyon. Pèmèt ke m pran poz lan. Òganizasyon dwa moun, epi pou m pa pataje l avèk DCPJ. Menm jan tou Wendel, nan akademi polis la, nenpòt aspiran ki genyen, lè pral gon nouvèl klas ki pral rantre, Wendel, yo voye tout lis yo ba nou wi. Menm jan yo voye ba DCPJ pou n verifye, pou n ede yo sou ankèt pwoksimite wi. Lè m di nou an, òganizasyon dwa moun ki aktif yo. Wi, sa se kowoperasyon ke n ka konprann. Wi. Ok, Pierre, mesye Espérance, Pierre Espérance, pèmèt ke m pran poz la, epi n ap tounen, n ap tounen aprè. Ah, ok. Non, m ta pral di w konsa ke televizyon pa pou mwen li ye, se emisyon m ap dirije sèlman. Donk se la norme. Merci encore une fois. Vous suivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Le directeur exécutif du Réseau national de défense des droits humains, RNDDH, Pierre Espérance, est notre invité ce matin. À tout de suite, après la pause. Le Point est une courtoisie de la BNC, Accordia Shipping, les pompes solaires, Chimg, Unipièce et Lissa Lotto. Bienvenue à la deuxième partie de la rubrique Le Point de ce matin. Responsable du Réseau national de défense des droits humains, Pierre Espérance, est notre invité aujourd'hui. Avant de continuer, ou te di m ke w gen bagay ke m pa kite w di nan elaborasyon w t ap fè a. Nou te sou kesyon enfiltrasyon. Èske RNDDH enfiltre lapolis? Ou di m non, men rapò yo ekselan. Ah, bien sûr. Rapò yo ekselan ant ou menm e la, entre, en fait, les organismes de défense des droits humains et la police nationale. Genyen Joseph Félix Badio. Misye te fè sòti yon voice. E gon bagay li di, m pa konnen si pou yon moun ta asimile l avèk menas oubyen quoi que ce soit. Dan de deklarasyon ke w te fè, w te di ke misye pale avèk Premye Minis Ariel Henry plizyè fwa. E misye, lè l ap reponn, li di ke Pierre Espérance, mouch dwe swiv sèkèy ou. Se sa? Ok. Kisa k ka fè misye genyen tan de haine kont ou? Trè byen. Avan m rive sou Félix Badio, m ap di de twa ti bagay sou konpòtman toujou Léon Charles nan kad ankèt sa a. E mwen menm m ap di ke rapò ankèt jij la ki debouche sou òdonans lan, se yon ankèt ki fèt ansanm avèk FBI e Depatman Jistis amerikèn e patikilyèman e jij e pwokirè ke yo rele Ozetazini ki Miami k ap travay sou dosye sa a. N ap raple, nan dat 6 novanm, le 6 novanm, jij la rankontre FBI avèk moun nan lajistis nan Miami k ap travay sou dosye sa. Yo, lè jij la tounen, jij la tounen blende. Yo bay jij la tout enfòmasyon sou tout tranzaksyon ki fèt Ozetazini e nan kad konplo sa ki debouche sou asasina a, e anpil lajan yo te pase pa fim ki rele CTU a, oubyen si w vle rele l CTU. E alò konpayi, e nou konnen ke yo arete moun nan konpayi sa. Mwen vle di ke RNDDH pa konsène pa ankèt jij la, ni òdonans lan, ni travay FBI, ni Depatman Jistis, e se pa nou menm tou depi avril 2023 ki mande pou Léon Charles kite diplomasi a. Wendel. Depi avril 2023, Depatman Deta atravè anbasad amerikèn ap mande ministè afè etranjè pou Léon Charles kite diplomasi a. Se pa pou l kite Ozetazini non, kòm sitwayen ameriken oubyen kòm rezidan non, men kòm diplomat. E se sèl Léon Charles ki kapab eksplike avèk ministè afè etranjè poukisa yo mande l kite, men li klè ke yo mande l kite. Kesyon demisyon an, Atann yon moman. Kesyon demisyon an, Léon Charles yo fòse l demisyone. Kiyès ki fòse l demisyone? Gouvènman an, mwen di w, depi mwa davril, minis afè etranjè a te fè lèt li, li voye l bay primati a, e premye minis la pa janm apwouve lèt la. Kounye la, si Léon Charles gon dan kont moun ki t ap, m pa konnen moun ke l konnen ki enplike nan krim nan, nan konplo a, e moun ki t ap pwoteje li ki pwobableman lage l jounen jodi a, se pou l al jwenn moun yo. Men nou menm, nou pa t patisipe nan okenn konplo, nou pa t nan touye Jovenel avèk li. E m ap di w, gen yon kad nan lapolis la, pa nenpòt kad non, yon komisè, yon komisè divizyonè. Li fè 2 vwayaj nan, l al kot Léon Charles 2 fwa avan asasina a. Paske yo te kontakte li pou li rantre nan konplo a. Misye di non, l al di Léon Charles sa, Léon Charles pa janm fè anyen. E moun sa li la, li temwaye devan jij la. Malerezman, komisè divizyonè sa ki toujou an fonksyon nan lapolis la, li ale kay Jovenel 2 fwa, petèt Jovenel, prezidan Jovenel pa t disponib, li pa t resevwa l. Li rele prezidan Jovenel plizyè fwa e apèl manke, Jovenel rele l 2 fwa, apèl manke, sa vle di ke yo pa t janm gen chans pou yo kominike. E m ap di w tou, Léon Charles, avan menm li t al fè tèt a tèt avèk 2 Ayisyen Ameriken yo, Vincent Solages, Vincent et Solages, mesye sa yo, yo rele Léon Charles sou telefòn Léon Charles, Léon Charles rele yo plizyè fwa, anpil apèl, pandan yo te refijye yo nan Mòn Kalvè. M pa konn de kisa yo t ap diskite. E m pa konn si yo t ap diskite èske pou yo te rann kont tèt yo. Men Léon Charles te vin demanti sa nan yon nòt nan kòmansman ane 2022 a pou li di konsa pa t gen bagay konsa. Erezman! E nan relve telefòn yo, DCPJ pa t ka mete yo paske se Léon Charles ki t ap kòmande ankèt la, men FBI te remèt, te fè relve sa yo, yo remèt DCPJ yo e yo montre tout konvèsasyon Léon Charles te genyen. Alò, lè m di konvèsasyon, yo montre ke Léon Charles t ap kominike avèk moun sa yo. Ok, bon, m te ba w yon ti tan, wi, kite m ranse. Fò ban m tan, ou evite m. Wi, se sa, non. M gen lontan m pa vin la. Nou ka fè yon dezèdtan la, nou fè yon ti pale sou peyi nou. Trè byen. Ban m di w, ou, nan elaborasyon w ap fè a la, ou di ke jij lan te pati. Li retounen blende. Wi. Pwòp pawòl ou. Ki? Se pwòp pawòl ou sa. Jij la retounen blende. Sa vle di ke se yon moun ki, ke FBI ba li anpil enfòmasyon. Wi. Anpil moun wè ke kilpe la yo, se apati de enfòmasyon ke Depatman Jistis amerikèn bay. Trè byen. E patikilyèman, ou wè sa k pase lè jij la retounen, se sèl arestasyon l fè depi l sou dosye a pandan plis pase 2 zan. Li arete e majistra Jacques Make sa, make sa. E se apati de enfòmasyon ke yo ba li. Ok. E gen anpil lòt moun enkilpe tou, e gen anpil lòt moun ke yo voye al jije, enkilpe, se apati de enfòmasyon ke yo ba li. E se sa k fè tou, se lè jij la tounen an, li mete manda sa a, li te mete yon manda damne kont Martine Moïse. Ok, tann mwen la, tann mwen la. M ap tounen sou jij la. Ki antre, ki retounen blende avèk anpil enfòmasyon. Blende 6, wi. Bon, trè byen. Sa, tèlman ke l gen done nan men l. Wi. Ok. Poukisa gen dè Ameriken dorijin ayisyèn ke yo arete? Gen yon ansyen enfòmatè DIE ke yo arete, ke yo fèk kondane. E se Ameriken ki te vin arete misye. E poukisa yo pa arete Léon Charles laba a, ki tou laba a? Poukisa? Bon, e premyèman, Léon Charles se yon diplomat ki an pòs a Washington, e mwen di w depi mwa davril 2023. Wi, men si l enplike nan asasina ki planifye sou teritwa ameriken an, m panse ke yo te kapab, yo te ka toujou arete li, non? Non, atansyon, atansyon. Konplo sou asasina, konplo sou Jovenel Moïse ki debouche sou asasina, li planifye Ozetazini avèk Ayiti. Kounye la, se lajistis amerikèn, apati de sa ke yo gen nan men yo, ki konnen ki sò ke y ap rezève pou Léon Charles, ki jounen jodi a, se yon sitwayen ameriken oubyen ki yon rezidan Ozetazini. Omwen li gen yon kat vèt si li pa genyen yon paspò ameriken nan men l. Men, m ap di w, se yo menm tou, e apati de sa ke yo gen nan men yo. Men lòt moun yo gen ki ameriken. Non. Vincent ameriken, Sanon. Wendel, Léon Charles jiska semèn dènyè a li te gen yon stati diplomat. E mwen di w depi avril 2023, Depatman Deta, atravè anbasad la, y ap mande minis afè etranjè toutan pou retire l Washington. M pa konnen ki sò ke yo gen pou li, epi m pa konnen tou ki kote, èske Léon Charles, apre li fin kite diplomasi a, èske l ap rete nan peyi l? Lè m di peyi l la, peyi ke l rezide a, m pa konnen. Ann retounen sou, m pa konnen. Ann retounen sou dosye Badio a. Wi. Ou di ke Badio te rele premye minis la avan, pandan e menm apre. E m di w ke m pral tande yon deklarasyon ke misye pral fè kote ke gen de bagay bizar nèt ke l pral di te concernant. Sa w ka di nou sou sa? Bon, mwen menm, mwen te tande voice Badio te fè sòti nan fen ane 2022. Kote ke misye di se mouch ki ap vin sou kadav mwen. E se paske mwen te toujou ap bay yon seri de enfòmasyon sou Badio, mwen di Badio pa nan kache. Mwen di Badio ap sikile. Mwen di ke Badio ale nan makèt toutan. Men l pa ta ka bezwen mouri poutèt ou di sa? Non, m pa konnen sa, ekout, mwen di w, m t ap pale de li toutan. Kounye la, sa kapab deranje paske mwen bay yon pakèt enfòmasyon sou relasyon Badio tou avèk lafanmi prezidansyèl. Badio se te yon moun ki te presanti kòm minis enteryè Ariel Jovenel. Mwen di Ariel Jovenel si Jovenel te vivan. Wè, misye te pwòch lafanmi prezidansyèl. E Badio se moun ki konn kondwi machin pou yon senatè, ansyen senatè, ki se yon oungan ki te konn fè maji pou Martine Moïse. Donk, mwen t ap bay tout enfòmasyon sa yo. Se de bagay ki te kapab, pou mwen menm, deranje l. Mentnan, sou kesyon Badio pale avèk Ariel Henry. Se pa yon enfòmasyon ke m envante. Se nan premye rapò pasyèl DCPJ te remèt lapolis jidisyè ki moutre ki gen tou de telefòn Ariel yo ke yo kominike. E kòm lè sa a, nan rapò sa a, lè yo mete relve sèten telefòn, yo mete pa Badio yo, men gen de moun yo pa mete non yo, e kòm se te pou Ariel, pa rapò a pozisyon Ariel ye, nou di Badio pale avèk Ariel. Kounye la, avan rapò a sòti, Ariel, doktè Ariel Henry, avan rapò DCPJ a, nou potko sòti, paske se rapò a nou t analize. Doktè Ariel Henry ale nan yon radyo nan kapital la, li di li konnen Badio, Badio ke l konnen an pa ka enplike nan yon gwo dosye konsa. Ok? Wi. E pou mwen menm, youn nan feblès rapò a, jan mwen di w, ou pa jwenn mobil krim nan avèk otè entèlektyèl krim nan, paske pati finansman an, Léon Charles te bloke l o kòmansman. E lè jij Walter bay lapolis jidisyè yon komisyon wogatwa pou ankete sou kesyon lajan, lè m di lajan, tranzaksyon ki fèt ann Ayiti, nan de bank komèsyal, nan kapital la, sa pa vle di ke bank yo enplike, men se ladan yo l te fèt, e se ICREF ki pou fòse bank yo bay enfòmasyon sa a. Ou pa twouve sa bizar ke eleman sa a pa nan òdonans lan? Se grav. Se pou li se grav. Se pi gwo feblès ke w genyen. E la, si m byen konprann, jan w pale a la, ou menm, enfòmasyon sa ou genyen yo? Non, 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 m pa genyen. Non, non, mwen di w se fè, se sa k fè m di w m pa konn mobil krim nan avèk otè entèlektyèl krim nan, m pa gen enfòmasyon sa yo. Èske se, selon ou menm, les cerveaux du crime, yo ta des intouchables? Mobil krim nan, otè krim nan, e gen de moun ki nan sèvo krim nan, yo entouchab. Se sa k fè w wè, nan yon premye tan, Léon Charles bay DCPJ lòd pa ankete sou sa, e yo pa ankete, e lè Léon Charles vin kite, kounyela, jij Walter bay DCPJ yon komisyon wogatwa pou l kontinye, e lè BAF mande ICREF e al chèche enfòmasyon sa yo, ICREF pa ba li okenn enfòmasyon. Alò, gon ti bagay trè teknik pou m di la. Otomatikman, DCPJ fin remèt premye rapò pasyèl la, e li ka kontinye ap konpile enfòmasyon, men ofisyèlman, li p ap ankete sou dosye a, toutotan ke jij la pa ba li yon komisyon wogatwa. E posibilite pou nou te jwenn enfòmasyon sa yo rapid, se lè ankèt la te kòmanse. Men malerezman, Léon Charles te kanpe an kwa. E m ap di w, m panse pi gwo erè ki fèt, petèt se vouli, bò kote Claude Joseph. Se li ki te an chaj. Li pa t dwe kite Léon Charles nan tèt polis la. Menm si l pa t gen enfòmasyon sou li ke misye te sispèk, men konpòtman yo, prezidan rele w, ou direktè jeneral lapolis, ou pa janm rive, ou gen tout twoup sa yo nan men w. Pase antwòt, sa l ap rakonte w, se yon pakèt, se bagay, se yon radòt. Ou direktè jeneral lapolis. Palè nasyonal la gen 3 inite espesyalize, men tout se polisye ke yo ye. Se vre Wendel, e kòm se de moun ki nan sekirite prezidan, ou pa ka manyen yo nenpòt kòman. Men depi prezidan an rele w, se ou k pou vin avèk twoup ou, sa se 1. Men lè Léon Charles yon kote, menm si Dimitri Herard te akote prezidan an, se Léon Charles ki chèf. Donk, li pa fè anyen. Li pa rive, li di w li te Dèlma, e gon move tan ki pran li, m pa konnen si se yon siklòn ki voye li sou wout frè, eksetera. Li pa rive nan kay la, li rive jis, li rive Petyonvil, li rete la. Ban m mande w kesyon sa a, Pierre Espérance. Epi tou, Wendel, si jodi a, atann, si jodi a yo poze w kesyon sa a, Qui a tué le président? Kisa w t ap, ou ka reponn? Wendel, se pi gwo feblès ankèt la. Ou jwenn kèk moun ki te nan konplo a, kèk moun ki konplis, e ou jwenn moun ki... Alò, se pou m ta di, m t ap di kesyon an lòt fason. Poukisa yo touye prezidan? Non. M t ap renmen konn dabò, daprè ou menm, kiyès ki touye l, e se kiyès ki touye l la kapab, ki pral pèmèt nou dedwi poukisa yo touye l. A men, ok. Genyen Kolonbyen yo ki te lakay Jaar. Ou konnen Jaar, lajistis ayisyèn pa janm tande li. Li te an Repiblik Dominikèn, de Repiblik Dominikèn, FBI pran li, l ale Ozetazini avèk li. Yo te lakay Jaar. E se polisye ki pran Kolonbyen yo, mennen yo lakay prezidan Jovenel Moïse. E gwoup kolonbyen ki rantre nan kay la, paske kolonbyen yo te fè, yo te fòme 4 gwoup. Gwoup ki rantre a, gwoup sa a rele Delta. E se Delta sa a, daprè ankèt DCPJ a, ki rantre, ki egzekite prezidan an. E lè Delta a rive nan kay la, pa t gen okenn rezistans. Sa vle di. Non, te gen lajan ki te bay avan. Wi, wi, yo te gen lajan ki te bay avan, pa t gen okenn rezistans. E se nan moun Delta sa yo, e pami 5 moun sa yo, Léon Charles fè egzekite 2 ladan yo Mòn Kalvè. Men, mwen wè pa janm di ke popilasyon an te egzekite moun tou? E Se pa vre alò? Popilasyon te pran anpil ti kòb. Konbyen kòb konsa, daprè ou menm? Moun Mòn Kalvè, yo manje, yo bwè. Yo manje, yo bwè, yo pran desè tou. Yo te jwenn kòb. Te gen anpil lajan. Wi, men ou pa reponn a kesyon non. Ou pa di m ke si moun Kalvè reponn, te tiye moun tou. E m pa okouran ke Mòn Kalvè tiye moun. Pa Mòn Kalvè, popilasyon an. Paske Léon Charles di ke popilasyon an te ede lapolis nan kaptire moun yo, e nou te wè des images de moun ki gentan mouri, des Colombiens. Bon, mwen di w, bon, kisa w vle m di w ankò? Mwen di w Kolonbyen yo rann tèt yo, e Léon Charles gen 2 moun yo fin metrize, yo netralize, li fè egzekite yo. Ok. Ou di m ke. Ah, men pa t popilasyon an, e pa popilasyon ki te tire Kolonbyen sa yo. Sa se 2 temwen kle ki fè pati de gwoup Delta ki te antre nan chanm. Donk pa t gen de moun ke popilasyon an te lenche, pa t gen bagay konsa. Bon. Se de moun ke se lapolis sèlman ki te egzekite yo. Ekout, pou sa ki konsène 2 Kolonbyen sa yo m konnen, ke pou enfòmasyon ke m konnen, selon ankèt DCPJ, anketè yo, e se Léon Charles ki te fè egzekite yo. Men pa la swit. Non, non. Pa la swit. Sa nan rapò, sa w di a la, pa nan rapò a ke se Léon Charles ki fè egzekite yo a. Gade, te m di w. E ou di pou l nan rapò a? On nèg ki pran direktè jeneral lapolis, ki on krim ki fin fèt, yo pa ekate l, e li nan konplo a. Pandan li nan konplo a, se li menm ki ap dirije ankèt la, epi ou mande pou sibaltèn yo mete sa nan rapò a. Sèl bagay ki glise mal pou Léon Charles, ki glise mal pou li nan rapò DCPJ a, premye rapò pasyèl la. Rapò a se yon rapò 122 paj. Nan paj 108, kote ke y ap, kote yo pale de kòmantè e konklizyon, epi kounye a y ap pale w otè, ko-otè avèk konplis, epi y ap pale de moun ke prezidan te rele ki pa fè anyen, epi yo mete non Léon Charles ladan l. Ok, bon, sa ki nan òdonans lan tou. Mentnan, nou poko jwenn repons a kesyon an. Qui tué, qui a tué le président? Ah, men mwen di w ke yo te voye yon gwoup kolonbyen k al egzekite l. Ok. Men kounye a, e Donk se Léon Charles pami moun ki te voye al tiye prezidan an, se sa? M pa di sa. Ok. Mwen di nan konplo a. Ok, dakò. Li nan konplo a. Non, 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 m pa di sa. Trè byen. M pa di ke misye akselere nan konplo a pou yon rezon. E paske 3 a 4 jou avan asasina a, prezidan Jovenel Moïse enfòme yon ansyen senatè, ansyen senatè sa a ki te pwòch prezidan an, se li menm ki konn al fè maji pou yo, li enfòme li ke l pral retire Léon Charles. Ki senatè sa a? E ansyen senatè a al fè yon endiskresyon, li enfòme Léon Charles. Li di Léon Charles sa. Ki senatè sa a? Pa gen anpil ki ongan. Pa gen anpil ki ongan. Yeah. Ok. Mentnan, dediksyon, pa dediksyon, nou poko ka konn pou kisa yo tiye l. Se pi gwo pwoblèm ki genyen nan òdonans lan. E la a, ou pa kapab repwoche jij la, e nan sans sa, paske jij la li menm li bay komisyon wogatwa sou kesyon finansman an, yo pa ba l anyen. Alòske ameriken yo ba li tout tranzaksyon k fèt, menm si se 500 dola, 250 dola. E poukisa yo pa antre vin pran menm jan yo fè pou lòt moun yo? Pou antre vin pran kisa? Non, se tranzaksyon k fèt Ozetazini, se pa, e pa konsène moun Ayiti yo. M ap pale w de de bagay. M ap pale w tranzaksyon ki fèt apati tèritwa ameriken an ki konsène fim CTU a, e kolonbyen avèk e Sanon e anplis e de ayisyen ameriken. Ou di ke moun yo jwenn anpil kòb. Wi. Men Libérus te di sa, li di se yon bank prezidan ta pral fè. Li te di sa. Konbyen kòb konsa l te gen avè l? Non, m pa konnen, m pa konnen. Ah, ok. Misye di li te gen yon bon ti kòb nan kay la. Donk kòb sa yo dispatche nan lari? Non, genyen yo pran. Badio antre nan kay la touswit apre asasina Jovenel Moïse. Badio antre, li vin ramase bagay nan chanm nan. Pou tèt li oubyen pou fanmi an, kòm ou te trè pwòch fanmi an? Non, non, pa fè sa, Wendel. Non, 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 ou di m ke l antre vin ranmase bagay. Non, men Wendel, èske sa. Wendel, ou pa, misye vin enplike nan asasina Jovenel Moïse, li pa ka kounye a li vin ranmase kòb pou fanmi an, li vin ranmase kòb pou tèt pa l. Ah, ok. Ya, li, non, li. Donk la, kote misye ye la, nan prizon an la, misye ta sipoze rich anpil, gen anpil kòb. Bon, gen ti afè, wi. Misye gen kòb nan men l. Li gen kòb nan men l. Li gen kòb nan men l. Ok. Men ou konnen. Men chif nou te anonse yo, gon chif de plizyè milyon ki te anonse ke yo jwenn nan, e pa t vre, bagay sa? Plizyè milyon ki bò? Nan kay la? Wi, m pa janm bay yon chif, men te gen plizyè milyon dola nan kay la. Gen plizyè milyon. E Martine tou, lè l sòti Ozetazini, li t al nan kay la avèk jij de pè, komisè gouvènman Rockefeller Vincent, li te jwenn yon ti kòb tou. Te gen, te gen. Te gen rès ki te, Ya. Te gen rès. E polisye yo tou, e pran kòb. Polisye yo. Di mwen, Pè Espérance, m konnen ke pwosè a, gon pwosè ki pwograme an me pwochen Ozetazini. Ozetazini. Ou prale? Kòman m prale a? Non, si w pral swiv li pou rnddh, pou ka gen eleman nan men w, bagay sa yo. Non, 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 m pa enterese. Premye bagay m ap di w. Non, men, wi, ou pa enterese. M ap esplike w sa k m pa enterese, fò m di w. Premye bagay pou w konnen, Wendell, Ameriken yo pa vle yon pwosè. Pi gwo mal k ap rive yo, se si gon pwosè ki fèt nan kad dosye sa. Donk sa vle di ke tout sa k ap fèt la o la, kondane moun, se pawodi ke yo ye? Non, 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 atansyon, se de moun ki enkilpe, ki kolabore avèk lajistis amerikèn, yo bay enfòmasyon sou moun, epi yo bay moun yo santans, epi pi devan pwokirè a, sa yo rele komisè gouvènman isit, pral devan jij la pou di jij la, bon, kòm moun sa te kolabore, èske nou ka diminye pèn li? Ameriken yo prefere nan kad dosye sa, ke moun yo ta plede koupab. E m ap esplike w poukisa. Se yon prezidan ki mouri. Se yon krim deta. Genyen planifikasyon ki fèt Ozetazini. E li ta kapab posib gen de ajans amerikèn ki te kapab okouran, ki ta kapab okouran. Lè yon pwosè pral fèt kounye a nan kad dosye sa, sa vle di ke tout enfòmasyon pral piblik nan tribinal la. Donk ameriken pa vle sa? Non. E lè m di yo pral piblik, pa egzanp, e gen yon lòt bagay tou, pwosè a pral koute yon pakèt lajan, men sa ki sousi ameriken yo se sitou pou enfòmasyon yo sòti. Ou sonje Wendell, an 2022, depatman jistis mete yon anbago sou enfò, pou enfòmasyon pa sòti nan kad dosye sa. Yo pa vle enfòmasyon yo sòti. Menm jan an tou m ap di w, Wendell, òdonans jij la, ke mwen menm m pa satisfè paske m pa konnen ki mobil otè, krim nan, otè entèlektyèl krim nan, anpil moun wè yo enkilpe yo, se apati de enfòmasyon ke moun ki nan men ameriken yo bay sou moun, epi yo bay jij la, e jij la gen de endis, paske se endis li l ap chèche, ke li enkilpe moun yo. Men an menm tan tou, lè mwen di m pa konnen mobil, nou pa konnen mobil krim nan sou kesyon finansyè a, gen de bagay jij la te ka fè. Pa egzanp, Badio te mande nan odisyon li devan jij la, Badio te mande yon konfwontasyon avèk Léon Charles. Jij la pa fè sa. E poukisa, daprè ou menm? A, m pa konnen. Men m panse ke li te enpòtan. Li te enpòtan. Ou pral jwenn sa pi devan nan kou dapèl la, wi. Men yo te dwe fè li nan, yo te dwe fè l. E gen de lòt moun tou, pa egzanp, pou mwen menm, pa rapò avèk enfòmasyon kontradiktwa ke premye minis lan bay e Badio sou relasyon youn avèk lòt, mwen panse te dwe genyen yon konfwontasyon ant Ariel Henry avèk Joseph Félix Badio. Poukisa daprè ou menm Badio an Ayiti, yo pa voye l Ozetazini? Oh, trè byen. E m ap ba w yon ti egzanp epi pou nou rive sou Badio. Lè. Pa bliye nou pa ret anpil tan non. Pa, lè, e, ban m yon 30 minit ankò. Ban m yon 30 minit ankò. Non, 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 non. Ann avanse avèk repons la, paske m gen 2 kesyon pou ou ankò. Anel Joseph, ou sonje, se te chèf gang e Vilaj de Dye. Lapolis jwenn li nan lopital Bonnfen, li te blese, l al pran swen, y arete l, yo mennen l, l ale Bènamez, li pran swen, y ap siveye li, y ale nan dcpj, e gen DEA, e FBI nan anbasad la k al wè l regilyèman. Y ap chèche enfòmasyon paske l te gen yon pakèt enfòmasyon. Anel pa kolabore, l pa bay enfòmasyon, li pa bay enfòmasyon, e se sa k fè, e ou wè l te, ou wè e li mouri jan l mouri a. Men si l te bay enfòmasyon, ameriken yo ta pral avèk li. Nan ka Badio a. Badio, e jij la k ap travay sou dosye a, ki deja fikse yon pwosè pou byento, si m pa twonpe m se pou mwa davril oubyen mwad me, men avèk dènyè enfòmasyon ki genyen yo, lè yo vin enkilpe Sanon nan pwosè, nan dosye a, sa, pwosè a kapab retade. Jij la pa konfòtab avèk pwokirè a, m ap di komisè gouvènman, paske FBI li travay pou komisè gouvènman, pou pwokirè a, pou yo vini avèk enfòmasyon pou yo vini avèk de lòt moun. Lè sa, sa pral, sa deranje yo. E Badio devan jij Walter, li bay anpil enfòmasyon, detay sou tout konplo a, okòmansman jiska lafen. Men kou l rive sou pati asasina a, li di sa echape l. E si Badio pa youn nan sèvo asasina Jovenel Moïse, konnen Jovenel Moïse pa t asasinen. Donk, sa kapab youn nan rezon ki fè ke pwokirè a, ki se komisè gouvènman an, ezite nan ka Badio a. Kounyela a, nan ka moun yo ki nan prizon Ozetazini, gon sèl moun, yon eleman kle ki poko plede koupab. Se sèl Solages. Aprè sa, tout lòt yo, gen de twa kolonbyen, men yo pa enpòtan, men tout lòt yo plede koupab, koupab. E si ameriken, lajistis amerikèn, ta rive jwenn yon deal avèk rès moun yo ke yo plede koupab, se yon viktwa ke l ap ye pou yo, paske yo pa vle pwosè a, ap gen twòp enfòmasyon k ap sòti nan pwosè sa a. E nan pwosè sa a, ou pral wè tou, gen de moun la a ke yo enkilpe, yo pral di w men kisa John Joël Joseph te di sou yo, petèt sou Léon Charles, men kisa Solages te di, bon, Solages poko plede, men kisa Vincent te di. Men ou pa panse yo ka di sou ou tou, Pierre? Non, m pa gen anyen, m se Pierre Espérance. Non, paske. Non, m pa gen anyen. Ok. Mwen pa gen anyen moun ka di sou mwen. Trè byen. Mentnan, non, m pa ka nan konplo kont prezidan. Ou konprann? Ou ka di ke Pierre Espérance, RNDDH te kanpe anfas deriv Jovenel Moïse yo. Men ou pa ka jwenn okenn tras ke Pierre Espérance oubyen RNDDH. Wi, men lè moun yo di konsa ke nou te deja asasinen Jovenel Moïse, nou te deja asasinen karaktè l avan ke nou asasinen l fizik, avan ke li asasinen fizikman. Bon, alò la, se yon lòt deba. Ok. Kòm se lòt deba nan ki sans se sa, se moun ki patizan banalizasyon lavi moun. Se moun ki pa patizan eta de dwa. E, men kou, gon bagay m ap di w. Si Léon Charles, kòm DG PNH, te gen enfòmasyon sou de moun ki li konnen ki te nan konplo kont asasina Jovenel Moïse, li te genyen, li te fè, aprè asasina l fè 4 mwa direktè jeneral lapolis. Li t ap bay enfòmasyon sa yo avèk lapolis jidisyè oubyen pandan li ale Washington, li al devan jij 3 fwa, li t ap bay yo devan jij. Se pa kou depatman deta mande pou mete l deyò, e nan diplomasi a, kòm diplomat wi, men e pa mete l deyò kòm sitwayen ameriken oubyen kòm rezidan Ozetazini non. Se oubyen kou yo enkilpe l la, epi se lè sa a, li di w li gen enfòmasyon l ap site non moun. Alòske li te la, li te la, li te kapab, li te dwe rive. Se li ki gen twoup yo, se direktè jeneral lapolis, li te dwe rive. Epi kounye a, youn ki pa gen twoup avèk li, e ditou, e pa rezon, epi li gentan rive. Ok. Pierre Espérance, nou pral fini, m sèlman gen 5 minit malerezman, yo fè m siy pou m kanpe. À la lumière de òdonans sa, èske w panse k ap janm gen yon bon pwosè, èske w panse ap gen yon bon pwosè sou asasina prezidan an Ayiti? Enposib. Enposib. Ok. Li pa posib. Pierre, gon dosye pou n fini ki trè, ke yo pale de li anpil nan laprès. Bon, nou menm o nivo de Metropole, nou toujou gade nou releye de bagay ke nou pa konnen, ke nou pa ka konfime e tout suit. C'est le dossier de Shelson Sanon. Misye akize w d'on pakèt bagay, ou fè l pran 12 ans prizon gratuitement, ou akize l de 7 péchés capitaux e ke l ta inosan. Wi ou non, misye inosan, misye koupab, kisa misye gen pou l wè avèk lajistis? Non, m pa konnen si l inosan oubyen l koupab. Pa bliye, se yon moun ki vini nan RNDDH e se premyè fwa nou te fè fas avèk ka sa a. Li prezante tèt li kòm yon delenkan, men potko genyen bandi konsa. E jan w genyen, jan peyi a gangsterize a. Li di li konn fè krim pou yon seri de otorite, li gen relasyon avèk yon seri de otorite, e li di lavi l an danje, e li konnen li pral mouri, li prè pou l fè yon deklarasyon devan notè, e si l mouri, deklarasyon yo ap rete. Se sèl akonpayman ke nou te genyen. Men misye di bagay sa yo se pa vre, se rapò a, nou fè rapò a, nou fòse. Non, rnddh pa fè rapò sou Shelson. Nou fè l siyen des documents. Non, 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 non. Shelson se yon nèg ki li byen. Li konn li, l al devan notè, li li sa li di yo, deklarasyon l yo, li dakò avèk yo, li siyen. Rnddh pa t mennen ankèt sou dosye sa. Wi, men misye di konsa ke ou fè anpil presyon sou li pandan l nan prizon an. Bon, li menm avanse nimewo telefòn ke w konn rele l toutan. Men, m ap di w, pa gen okenn posiblite, 1 pou 100 chans, ke yon moun ap wè ke gen konvèsasyon Pierre Espérance avèk Shelson lè l te nan prizon. Yo fè sa deja lè Lafontant te komisè gouvènman. Li mande Digicel avèk Natcom relve kominikasyon ki te genyen ant Shelson avèk mwen. Yo pa jwenn. Ou pa ka jwenn. Mwen rankontre Shelson yon fwa, mwen wè l yon fwa, nan prizon yon sèl fwa. Se lè te gen yon match foutbòl ant bawo avèk dwazimen, lè sa l te nan prizon Akayè. Epi, mwen wè li, e mwen salye l. M pa konn pale avè l nan prizon. Ok, men kòman yo te fè arete li? Sou ki baz yo te arete li? Trè byen. Yo arete li paske lè l al prezante devan jij la, aprè li fin fè deklarasyon yo, e jij la di pa rapò avèk tout sa l gen nan men l yo, fòk mwen kenbe nèg sa a, m pa ka lage l. Ki jij? Ki jij? M pa sonje non jij la. M pa sonje. Paske se pa mwen ki te akonpaye li. Mwen se direktè egzekitif rnddh. Rnddh se yon enstitisyon. Rnddh pa Pierre. Sa vle di ke kesyon pou lè gon denonsyasyon yon moun k ap vini, se pa mwen ki wè moun yo. Ok. Se pa mwen. M te bezwen tande w sou sa pou n fini. Pierre Espérance, yo prezante w kòm yon òm ki fò anpil. Wi, wi, m fò anpil. M fò, m pwisan. Ok. Esplike w poukisa? M p ap mouri ajenou, m ap mouri debou. M p ap fè m konplis de banalizasyon de enpinite anndan peyi a. Bouch mwen fann, m ap pale, m ap denonse deriv sou kèlkeswa pouvwa. M pa pè, m p ap janm pè. Donk, si se sa, se sèl pwisans sa m gen, e m konnen mwen fò. Non, men yo di pwisans sa li ale pli lwen. Lapolis pè w, jij pè w, avoka pè w, e menm des organismes de défense des droits humains pè w tou. Bon, ekout, bon, ou pè mwen, Nel? Èske w pè m? M ale ann Irland avèk ou, e ou fè m de bagay pou m ta menm voye yon papye tenbre ba ou. Ou konprann? Sa m te fè w konsa? Non, pase m nan jwèt, waw. Non, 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 non. Pierre, fò pa jwe avèk bagay serye. Paske moun yo ka konprann ke m te fè w de bagay dwòl, en. Non, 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 nou t ap fè blag. Non, non, tèlman, tèlman, e se te enteresan lè n ale. Ou sonje lè n ale ann Irland? Trè byen, m sonje, m sonje. Blag m ap fè. Non, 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 pa genyen, pa genyen. M ap fè blag, m ap fè blag. Non, non. Wedel, pa gen okenn rezon pou moun pè m. Mwen se yon moun ki senp, mwen aksesib, mwen se yon moun tou senpleman ki gen pèsonalite, karaktè, tanperaman. Moun pa ka antre sou mwen nenpòt kòman. E de tout fason, lè rnddh ap fè travay li, nou fè l san konsiderasyon dòd politik, ekonomik. E donk, kòm Ayiti se yon peyi ki fèt yon fason pou se delenkan ki gen lavwa o chapit, se konsa yo vle konstwi peyi a, mwen menm mwen pa delenkan, m ap kanpe, m ap goumen, m ap mouri, m ap mouri debou, men m p ap mouri ajenou. E se youn nan rezon sa a ki fè nou te ap denonse deriv Jovenel Moïse yo. Lè Jovenel mouri, nou se premye òganizasyon ki kanpe, k ap mande jistis pou Jovenel Moïse e n ap kontinye. Bon, e m ka di sa tou, m ka fin fè yon bagay, paske yo di ke jeneralman, lougawou k manje pitit ou a, li kòmanse kriye avan. Enben, di sa w genyen. Mentnan, e. Di sa w genyen. Pa egzanp, se pou Léon Charles gen yon aparèy sofistike nan men l, li te nan men l jiska 2022 ki t ap detekte bagay. Sa n ap di e pou l vin avè yo, men ki kote moun yo te reyini, men konvèsasyon telefonik, eksetera. On nèg, se, ou fè tout tan sa a, ou fè 4 mwa, w ap bloke ankèt la, w ap manipile yon ankèt, w ap fè de moun kle, de eleman kle nan dosye a sove, e gon bagay m pa di. E dans quel but? Pou fè lajan oubyen li t ap fè sa? Non, paske li se yon eleman kle, li nan krim nan. Li nan konplo a. Men, gen moun ki di. Li nan konplo a. Ou konnen Wendel? Pifò polisye ki t ap ankete sou dosye sa a, yo te petèt anviwon dizèn, apèn si gen de la. Tout kouri kite peyi a paske Y al nan Biden oubyen? Non, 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 non. An septanm 2021, pa t gen Biden an 2021, Biden an 2023. Wi. Menas Léon Charles fè e sou yo, fè enspeksyon jeneral kòmanse konvoke yo, epi nèg yo kite. Poukisa? Se paske. E poukisa yo pa fè denonsyasyon de la Baïtan? E kiyès ki di yo pa fè denonsyasyon? Li t ap fè bri, li t ap piblik. Ah, tout denonsyasyon fò l piblik? Bon, se sa m panse. Tout denonsyasyon vle piblik? Non, tout pa oblije piblik. Ah, men dakò. Ah, men tout denonsyasyon. Donk sa vle di ke ou gen nan men w. M pa di m gen, men tout denonsyasyon pa oblije piblik. Pè Espérance, mèsi anpil pou prezans ou la maten an. Se vre mwen, ou ta pare pou nou ale pli lwen, pou nou kontinye, men ou konnen, ba yo gen prensip yo. E men m t ap renmen avan w ale mande w sa, daprè ou menm, polisye ki te asire sekirite kay prezidan an jodi an, kote yo ye? E gen anpil ladan yo ki te kite peyi a, gen ladan yo ki nan prizon toujou, e men sitou sa ki te gwoup ki te la pou asire sekirite yo, e yo nan prizon e gen ki kite peyi a. Daprè ou menm, jiska prezan, èske gen de konplotè? Gen de konplotè, gen de moun ki vrèman enplike nan, si n mete de kote finansye yo, moun, se sèvo finansye yo, èske gen de moun jodi an la an Ayiti ki enplike nan asasina e ke non pa sou, pa nan òdonans lan? Bon, m ka pran yon egzanp. M ka pran yon egzanp, petèt m ka chèche plizyè. Si w pran yon egzanp kòm jij Wendelle Coq, yo pa voye l al jije. Poukisa daprè w menm? Ah, m pa konnen. Se jij la k konnen. Sa vle di ke anpil reyinyon fèt lakay li e tout moun konnen, se jij la k konnen. E se sa wi, e nan ankèt sa, gen sa w rele les oubliés de jij Voltaire. Sa vle di ke gen de moun ki te gen estati enkilpe, li pa di anyen sou yo. Li pa nòmal. Ou panse se a volonte? Gon rezon. Men moun sa yo, e kou dapèl ap retounen sou yo kanmenm. Merci beaucoup, Pierre. Kenbe fèm, wi. Vous avez suivi, Madame, Monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Pierre Espérance était l'invité de ce matin. Merci de nous avoir suivis. Passez une bonne journée, une bonne semaine avec Métropole et à demain. Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins, simultanément sur Radio et Télémétropole. Le Point est une courtoisie de la BNC, Arcordia Shipping, les pompes solaires, Chimg, Unipièces et Lissa Lotto.